sektè sa. Sa vle di Pelerin pa t sou rezo Pòtoprens lan ditou. Sa vle di nou te pèdi 54 megawat. E si nou swiv yè swa, tout vil Pòtoprens lan deklannche nèt. Sa vle di 45 sikwi ki te gen, ki genyen sou Pòtoprens yo, yo te fèmen yè swa paske te gon sirchaj nan è de pwent yo, è de pwent yo ki plizoumwen ant 6 è edmi di swa e 11 è di swa, te gon sirchaj epi l deklannche, sikwi yo fèmen. E m kwè se ofiramezi yo te reprann sikwi yo, piske kantite megawat nou genyen an, menm kantite megawat ke Sogener te genyen lè li te la sou Varreux 1 e 2, paske fò n pa bliye lè l te la te gen Varreux 1, Varreux 2, Varreux 3, jodi a Varreux 3 a li pa pou, li pa t pou Leta. Sa nou fè? Nou fè respè nou, nou etenn li. Paske Varreux 3 a, se son dè mobilèt, sa vle di de gwoup mobil ke yo menm yo te vin avèk yo, ki o dyezèl, nou di yo al ak afè nou. Mentnan, Varreux 1 e Varreux 2 ki te pou Leta, youn gon kapasite 20 megawat, lòt la gen kapasite 20 megawat. Men fò n di se pa tout 20 megawat la k t ap mache nan Varreux 1. Pwoblèm teknik ki te genyen, se ke kontra a, lè l te siyen an 2008, li te genyen, m kwè apati yon dezyèm avnan, pa yon kontra di, se yon avnan, sa vle di kontra a menm te siyen epi se deja avnan ke yo pran. Sa se yon lòt bagay teknik ke l ap difisil pou m ta eksplike l, men se yon tèt chaje. Nan avnan sa a, li te di apati de 2011, fò moun ki te gen kontra Varreux a te sispann itilize dizèl. Lè nou pran sant de santral yo, nou jwenn 65 pousan nan santral yo se dizèl y ap itilize. Nou konprann sa sa vle di? Lè se mazout ou itilize, yon kilowat è, menm jan nou wè lòt antrepriz ki vann kilowat è a ant 14, ant 15 e 16 santim nou sot di la a, yon kilowat è koute w anviwon ant 14 e 16 santim. Si l monte, l ka rive nan 18 santim. Men lè se dizèl, ou odela de 20 santim. Sa vle di Leta ayisyen fè yon kontra avèk yon moun pou di ke santral mwen an m ba ou l la, ki ke m pa t gen dwa fè, paske Leta pa gen dwa ba yon moun san ou pa pase pa CMEP jan m di w la. Men ou pa t gen dwa itilize dizèl, se mazout pou itilize a, 10 an apre, 65 pousan santral la se dizèl li l ap itilize jiskaprezan. Se pou sa lè nou pran, nou rekipere santral yo, te gen yon pati nan Varreux 1 ki te tou, ki pa t mache, paske se dizèl li te itilize, nou te deside pa t alimante l dizèl, paske fò nou te fin gen kontwòl dizèl la, paske te gen yon ti pwoblèm teknik tou, afè gaz la se yon vàn yo ouvè, epi gen yon lòt vàn ki ouvè, vip, dizèl antre menm jan avèk rivyè k ap koule, nou te deside, nou di fò gen kontwòl ki mete anvan nou konprann kouman dizèl la antre nan izin nan. Se pou sa. Se sou sa nou ye. Dezyèm repons lan, rapidman, sou Hydro-Québec lan. Ou wè m di w li paske ou te di ant 97 e 2003. Paske m te konnen kesyon, m te prepare, m te prepare m pou an konsekans. Fò m di nou sa paske m konnen kesyon enèji yo pa t ap pa vin sou tab la. Se te Hydro-Québec ki te gen yon kontra avèk Leta ayisyen. E se apati de Hydro-Québec ke Jakmèl te gen kouran 24 sou 24. Men fò n pa bliye nan epòk sa a poukisa ke pwojè sa a pa t yon siksè, nan nivo komèsyal la te gen pwoblèm. Etid yo pa t byen fèt, se ke komèsyal la pa t ka sipòte konpayi an, Leta te oblije sibvansyone l. E an 2003, Leta te vin pa kapab ankò avèk sibvansyon an, sa vle di se sa k fè jodi an nou wè Jakmèl retounen, ou di 10 è de tan, men pa bliye Jakmèl li nan 27 750 kilomèt kare peyi a. Lè nou di kouran 24 sou 24 la, li pa pou Pòtoprens sèlman, li pa pou Tibiwon sèlman, li pa pou Lèzanglè, li pa pou Mòn Sen Nikola, Bonbadopolis, Twou di Nò, Karakòl, Limonad, li pa pou vil sa yo sèlman, Terye Wouj, li pa pou yo sèlman, li pa pou Sent Sizàn sèlman, li pou Jakmèl tou. Sa vle di nan gran plan delektrifikasyon 24 sou 24 la, mwen si ke Jakmèl pral antre, e fò m di nou sa PM nan maten an m sonje lè nou rive Lavale Jakmèl, m di rèv pa m se fè de la ville de Jérémie et la ville de Port-de-Paix, se sa yo rele yon green smart city. Sa vle di yon vil vèt epi avèk bon entènèt e ot. Paske sou nan sistèm kontè prepeye a, moun nan ka tou achte data tou. Sa vle di se pa sèlman kouran ke w ka achte, nan jan n ap konstwi rezo yo, jan w wè n ap konstwi yo. Rezo Lavale Jakmèl la, l ap konstwi konsa la tou. Sa vle di l ap pèmèt ke w ka achte data nan menm lè w ap achte kilowatè a. Sa vle di PM nan di, mwen menm prezidan m tou di w sa wi, e Jakmèl p ap ka ret dèyè non. Sa vle di, fò m di nou ke gen anpil travay k ap fèt pou ke reta ke nou te genyen an, nou pa pran l n al fè ti bout moso, nou fè yon sèl bagay pou nou genyen yon vrè kouran. Sa vle di, mwen kwè ke sistèm solè a, e pa bliye pou m fini, nou gen 300 jou solèy nan peyi a chak ane. Sa vle di, jodi an, lè pou pwodui, yon vil tankou Jakmèl ki bezwen 10 megawat de production d'électricité, 10 megawat nan otonomi total, ann ta di ke ou fè l a 3 dola pa wat, l ap vini w 30 milyon dola pou fè yon santral pou bay Jakmèl kouran 24 sou 24 san jeneratris ak solèy. Sa vle di pou kilowat è a, li ta ka vin Leta ant 4 e 6 santim. Sa vle di 30 milyon dola pou yon peyi, se pa ta yon bagay ki di, men nan sitiyasyon de predasyon sovaj ke peyi a ap konnen an, resous k ap soti, resous ki pa antre, fè ke 30 milyon dola se anpil kòb li ye pou nou jodi a. Men anfèt, avansman teknolojik yo pèmèt ke si nou te gen 30 milyon dola, nou te ka di nan 6 mwa, Jakmèl ap gen kouran san jeneratris, 24 sou 24, paske bezwen Jakmèl jiska prezan, m kwè se 10 megawat ke mwen wè sou lis lan, se 10 megawat ke Jakmèl bezwen, paske li menm li gen 2 vil avèk li, se Kay Jakmèl e Marigo. Kesyon enèjetik yo sètènman se de kesyon denpòtans yo ye, men n ap gad si n ka gen posiblite abòde plizyè tematik ansanm avèk ou pandan nou gen opòtinite a. Joanel François se jounalis Radyo Ozana e se li menm ki pral abòde yon lòt tematik ansanm avèk ou. Jisteman, prezidan, nou remèsye w paske w la avèk nou sou panèl la e nou kontan pou ke nou kapab poze w kèk kesyon ki gen rapò e nou t ap swiv avèk anpil enterè fason ou t ap drese bilan 3 zan ou pase deja. Donk, si nou ta ka fè yon dekont, nou wè w rete pi piti tan ke tan ke w ta ka rete, e lè nou konnen pa rapò avèk sa ou pran kòm angajman, ke se swa diskou de kanpay pa rapò avèk aksyon pandan ke w prezidan, si w gade ou fè de bagay, men ou estime ke se pa de bagay ou fè ase. E nou pran kesyon enèji an, byen avan ke m rive sou kesyon ki lye avèk enfrastrikti prezidan, nou gen yon preyokipasyon pa rapò avèk sitiyasyon de blackout Pòtoprens ye a. Èske genyen yon delè oubyen ou ka echelone nan ki peryòd de tan ke nou kapab revni a la nòmal? Poukwa? Paske lè w evoke kesyon sechrès, nou konnen nou nan dè zaleya klimatik ki ka pwovoke sezon sechrès yo pli long ke previ. E èske gen altènativ si toutfwa ke sèt sezon ta pèdire pou ta fasilite Pòtoprens revni a la nòmal an tèm dalimantasyon elektrik? Bon, fò m di li, ou sonje afè delè a ki ti pwoblèm li bay peyi lòk, manifestasyon. Talè m al bay dat la epi sa w tande a, lè m ap sot Jakmèl epi w tande kanpe dèyè barikad ou. E enterè yo nan sektè sa a, m panse ke yo twò gwo. Se pou sa estratejikman, Leta jodi an, pou kreye estabilite anndan peyi a, nou pran desizyon, se travay n ap travay. Nou pa bay dat ankò. Men sa m ka di w pou peryòd sechrès la, li toujou fini nan dezyèm kenzèn mwa me. Sa vle di, antre le 15 e le 31 me. Nou toujou reprann, se konsa l toujou ye chak ane. Nou toujou reprann mach nòmal nou nan Pelig. Si se konsa l rive ane sa a, sa vle di apati de fen mwa me, n ap regenyen 54 megawat ankò sou rezo a. E sesi, lè w vin genyen 54 megawat total, w ap vin rann ou kont ke amelyorasyon an, lè nou pral nan peryòd estival yo, peryòd grand vakans yo, ou pral wè ke gon amelyorasyon nan Pòtoprens. Men fò m tou di w tou, nou p ap ba w dat, nou p ap met delè, men n ap travay avèk anpil estrateji pou ke nou gen bon amelyorasyon ki pote nan kouran elektrik la. Jisteman, ann tou gade kesyon enfrastrikti yo, Prezidan, e nou konnen ke ou mete anpil aksan sou sa ki gen a wè avèk enfrastrikti, paske pou vini la a, ou pase yon pakèt zòn, sètènman ou pale de enfrastrikti elektrik, e nan enfrastrikti woutyè, m konnen Sidès, li fè figi de paran pov. Paran pov paske dènyèman, nan sèt semèn menm, te gen yon mouvman leve kanpe, moun nan zòn depatman, sitou nan Wokòk Chant, te sanse bloke wout la? Était-ce l'intervention des autorités départementales ki ta ka fè enfra, bon, dayè se sèl wout ke nou genyen ki relye n avèk kapital lan, e ou wè eta wout yo, prezidan, pandan w ap vini la, sou wout Lamitye Jakmèl la, ou konstate nan ki eta l ye, e nan ki nivo, pa egzanp, nou panse anndan administrasyon peyi a pou nou fè yon entèvansyon sou wout Lamitye Jakmèl la, omwen bay Jakmèl yon satisfaksyon pa rapò avèk wout sa dayè, ki se te yon kado ke Lafrans te fè ak Ayiti. Si w swiv, ou wè sou predesesè mwen, gen de travay ki te kòmanse fèt sou wout la. Men, fò m di nou, pou yon rezon ou pou yon lòt, yo te dezafekte lajan nan tranzisyon an, paske nou konn zafè tranzisyon, kòman sa ye nan peyi a. Tranzisyon se kontra sa bay. Men kontra pou yon ti gwoup. E mas la, li pa jwenn anyen. Sa vle di, wout sa a, mwen konnen ke l te gen kòb sou li, m konn non antrepriz la tou. Paske nan ankèt pa mwen, antrepriz la rele Coamco, ki te gen kontra e gen dezafektasyon ki te fèt, sa vle di kantite kòb ki te genyen, paske l t ap fèt pa faz. Men te gen yon premyè faz ki pou te bouche twou yo, answit ki pou te fè yon revètman global. Men faz revètman global la, li menm, li pa t rive fèt. Sa vle di se faz bouche twou yo. Paske wout de l'Amitié se yon wout ki gen pratikman plis ke 30 an. E dizon plis ke 40 an, se depi sou Jean-Claude Duvalier ke wout de l'Amitié fèt. Gen anpil, anfèt, reyabilitasyon ki fèt sou li. Men jodi a, li merite yon reyabilitasyon an pwofondè. M pase sou li jodi a, pandan m nan machin nan, m t ap pale avèk yonn nan konseye m yo, m di l ke nou gen yon ekipman ke nou te dekouvri pandan m t ap chèche pil ekipman k anba raje, ekipman nèg isit te sere pou ke Leta ayisyen pa t janm kapab otonòm pa rapò a tèt li. Nou jwenn yon ekipman ki te vann prèske plis de milyon dola, ki se yon resiklè, yon resiklè dasfalt. Dayè, se avèk li ke nou te fè wout ayewopò Okay la. Sa vle di kalite asfalt la, jan l ye la a, se yon asfalt ki fatige. Sa vle di se pa yon asfalt ke w ka nan bouche twou avè l ankò. Sa vle di ou kapab, e se pa tou pou w al mete yon asfalt sou li, lè l ap vin twò, twò epè. Sa vle di ou resikle l, machin nan pase, machin sa gen kapasite l ka fè 1 kilomèt chak jou. Dayè machin nan la, li nan Nò aktyèlman. Ou resikle li, epi answit ou mete BB a sou li. E m vle pale de beton bitimine a ke ou mete sou li. Men, pa bliye se pa 1 kilomèt. Wout de l'Amitié, m kwè se 80 kilomèt pou n soti Kafou Difò pou rive Jakmèl, se sa? Wi, apeprè. Se apeprè 80 kilomèt, sa vle di, glwa swa randi a Dye, erezman, m te fè yon lòt batay tou nan zafè enfrastrikti a. Mwen soti ak 1 kilomèt, 1 milyon dola lè m monte, 1 kilomèt de revètman. Bon, m te goumen, m te di 100 mil, men nan batay, mesye yo kanpe a 200 mil. Paske PM, m kwè se 18 milyon e kèlke mil goud kounye a, kilomèt la ye. Sa vle di, kilomèt revètman an. Goud ou dola? 18 milyon goud. Sa vle di 200 mil, anviwon 193 mil, men nou awondi l a 200 mil dola. Sa vle di, jodi a, kèlkeswa antrepriz ki nan konstriksyon wout, depi nou fin fè terasman, sa vle di nou fin prepare wout la pou pran asfat, se 200 mil dola, se 18 milyon e kèlke mil goud Leta ap peye w pou fè revètman. E sa, anvan m ale, m ap chèche yon jan menm pou nou mete yon pri de referans an dola pou moun pa al twò jwe ladan l. Paske nou soti 1 milyon dola, nou tonbe a 200 mil dola. Sa vle di, kòb ki te konn fè, ki te ka fè 5 kilomèt, jodi a, kòb ki te ka fè 1 kilomèt, jodi a ka fè 5 kilomèt. Sa vle di pou wout de l'Amitié ki 80 kilomèt, sa vle di si nou ta kalkile 2 fwa 8, 16, sa vle di n ap bezwen 16 milyon, se sa? 16 milyon dola si n ta vle pran wout la depi Kafou Difò pou n rive Jakmèl. Men ankò, fò m di w li, ou konnen l, resous yo mèg. E gen anpil priyorite. Wout de l'Amitié, li asfalte kanmenm. Men pou Jakmèl, pou Sidès, m pa di Jakmèl, nou te gen 2 lòt priyorite. Yonn se te Peredwe vè Bèlans, lòt la se te Lamontay vè Kòtdefè e an pasan pa Benè. Dayè, nan Lamontay la, si se pa t pwoblèm peyi lòk, bidjè k te tounen, nou t ap gentan lwen jodi a. M sot pase sou wout la, m wè yo kòmanse ap fè travay pou asfalte, fin asfalte premye 5 kilomèt la. J'allais justement vous poser cette question, Président, par rapport avec les autres arrondissements du Sud-Est, Belle-Anse, Côte-de-Fer et La Vallée. E m sonje ke lè ou t ap remèt materyèl pou karavàn nan, ou te pwomèt ke non sèlman y ap asfalte wout sa yo, men t ap gen yon izin asfalt ki t ap plase Belle-Anse. Nan ki pwen nou ye jodi a pa rapò avèk ces infrastructures qui entèkonekte dayè? Sidès li disloke. Si yon nèg ap soti nan Bèlans, li oblije pase pa Lwès. Si yon nèg ap soti nan Côte-de-Fer, li oblije pase pa Lwès pou l vini nan chèflye depatman an. Nou te pale reyèlman, nou kòmanse pa izin asfalt la, paske fò m di, pou enstale yon izin asfalt, fò gen enfrastrikti woutyè la, sa vle di kanmenm fò gen kote pou pase. E paske se yon gwo ekipman ki mande anpil manitansyon pou l ka pase. Se pou sa nou pa ka di w ke n ap rive gentan enstale izin asfalt la Bèlans, paske pèse pou n te fè, ki pou te soti Peredo, ki pou rive Bèlans lan, ou wè l te kòmanse, men nou sonje te gen yon ti pwoblèm antre dè zeli, batay leve anwo a, se tout operatè yo te oblije abandone ekipman yo. Nou te konnen sa, zam rale ki fè ke yo t ap mande ekipman pou al fè wout nan zòn pa yo. Lè n di al fè wout nan zòn pa yo, sa vle di pou fè de wout, m toujou di l a karaktè elektoralis. Men priyorite ke n te bay la, l te klè, se te Peredo, Bèlans, e nou te gentan mete ekipman sou li, mwen menm mwen t al vizite travo yo. Malerezman, gen de bagay ki te kanpe travay sa yo. Premyèman, se enstabilite politik la, peyi lòk, peyi lòk, manifestasyon tèt chaje, barikad. Dezyèmman, se retou bidjè a pa palman an. Paske fò n pa bliye, nan bidjè 2018, 2019 la, nou te mete 15 milyon de goud pa mwa pa direksyon depatmantal. E nou te tèlman byen mete l, nou te fè nan bidjè a menm. Yo enskri non depatman yo. Chak depatman yo te gen 15 milyon goud pa mwa e se apati de kontab piblik nan depatman an, se apati de Kou siperyè dè kont depatman an, depatman, direksyon depatmantal la, ke depans yo t ap fèt. Malerezman, an janvye 2019, palman an tounen bidjè a. Sa vle di gen 180 milyon de goud ki ta sipoze la nou an janvye, nou an fevriye 2020, t ap gentan genyen 195 milyon de goud ki depanse sou depatman Sidès. E poutan jodi a, se zewo ki depanse sou li, direksyon depatmantal la pa gen kòb pou l achte gaz, li pa gen lajan pou peye lè gen ti pèdiyèm pou peye, li pa gen lajan pou bay djòb tou, paske fò n di poukisa nou te fè l, se yon travay ki te byen etidye, paske gen yon seri de PME, de petites et moyennes entreprises nan depatman yo, ki konn fè djòb nan zafè ouvraj sou wout, ouvraj da, yo menm, chak mwa nou te prevwa pou omwen gen ouvraj da ant 7, ant 5 e 7 milyon de goud pa mwa. Sa vle di pou yon sòt de kreyasyon richès anndan depatman yo, e nan tout depatman yo t ap genyen l. Men malerezman, bidjè a te tounen, palman an tounen l. Sa vle di, e pa bliye ekipman yo pa ka mache san gaz, yo pa ka mache tou si operatè a li deplase kite centre ville la, l a pral vè yon zòn ki elwaye, fò w gon ti kòb ke w ba li pou l kite lakay li e ot. Se pou sa ke nou wè travay yo, yo te kanpe. Wout ki ale vè Bèlans lan e wout ki te sipoze ale vè Côte de Fer an pasan pa Benè. Men m ban nou garanti, apati de nouvo gouvènman ki pral monte, bidjè pral pran e nan bidjè a, de jodi a o 30 septanm, n ap remete 15 milyon goud la pou chak direksyon depatmantal pou wout yo rekòmanse. Mentnan, èske y ap gentan fini anvan n ale, lè n prale, si y ap gentan gen asfalt? Mwen ka di w pou Jakmèl, poukisa w wè depa nou pa gen gwo enkyetid pou izin asfalt la ki p ap enstale Bèlans, se ke gon antrepriz prive ki gen yon izin asfalt Jakmèl. Sa vle di si Leta ayisyen ta deside fè kontra avèk li, gen de kontra ki ka rive fèt a 200 mil dola pa kilomèt. E m kwè kounye a se yon antrepriz prive, se sa PM, k ap fè travay sou wout Lavanò a, Meyè, sou wout Meyè e Lavanò, paske se asfalt ke antrepriz sa a li vann e li menm li pa depase, jan m sot di nou, 18 milyon 600 mil goud la. Sa vle di, pou wout sa yo, m vle sa klè nan tèt tout moun, nou pral travay pou nan bidjè rektifikatif la, gen mwayen pou yo rekòmanse. Men sa m ap mande tou, m ap mande konpreyansyon sitou moun ki chèf anndan depatman yo. Paske lè w chèf, ou la pou sèvi, ou pa la pou detwi. Men, se pa sou depatman Sidès sèlman non, nou rankontre l nan plizyè depatman kote ekipman yo, gen de chèf ki pran, ki sezi yon ekipman, epi l al mete l kanpe nan pakin li, epi l kouvri l avèk prela. Yon bouldozè ke w pran w kouvri, sa vle di bouldozè a li la pou l travay. Lè w pran l ou kouvri l, se tiye w tiye depatman an, se tiye w tiye rejyon bò lakay ou a. Se peyizan an ki gen pwodui l k ap gate, ki ta sipoze jwenn wout pou l desann ak pwodui l la, l pa kapab paske ou pran yon ekipman, ou mete l lakay ou pou al fè pwòp travay ou. M kwè ke li klè, Sidès, nou pa bliye w, menm jan nou te bay tout depatman ekipman, depatman Sidès gen menm kantite ekipman tou. Yon ti mo sou dosye edikasyon, si w pèmèt, Mesye le Prezidan, avèk Frito Thibault, ki se li menm jounalis Hispaniola, sitou pa rapò avèk yon pwoblèm ki poze resamman e ki daktyalite. Frito Thibault, konfrè nou ki li menm pral fè kesyon an. Prezidan, n ap di w bonswa. Bonswa PM. Se avèk anpil plezi nou, jounalis diferan radyo nan Jakmèl, pou nou akeyi w jodi a sou panèl la. Nou konnen edikasyon se yon zouti ki enpòtan pou devlopman yon peyi. Jodi a, nan depatman Sidès la, n ap konfwonte yon gwo pwoblèm nan sektè edikatif la. Kisa li ye? Se depi 2 semèn, gen anviwon yon gwoup pwofesè ki kanpe travay. Rezon an se paske yo pa resevwa chèk desanm yo. Yo anviwon 896 pwofesè ki pa resevwa chèk yo. Lè y ale nan ministè finans, direksyon depatmantal la, responsab yo ba yo prèv pèman, sa vle di ke ki moutre ke chèk sa yo, yo sòti deja. Men chèk sa yo pa rive jwenn anseyan sa yo. Anseyan sa yo fè plizyè mouvman deja, y ale nan direksyon depatmantal edikasyon Sidès la, yo pa jwenn anyen, yo pa di yo, yo pa di yo moute, yo pa di yo desann. Finalman, anseyan sa yo, yo menase pou yo pran lòt direksyon. Nou konnen gen egzamen bakaloreya ki pral kòmanse la, bak pèmanan, yo menm menase pou yo ta bloke l. Jounen jodi a, n ap mande w prezidan, kesyon sa a, li pa sèlman wè a wè avèk depatman Sidès, gen lòt depatman ki touche de pwoblèm sa a. Kòman w konte abòde pwoblèm sa a nan nivo Leta? Bon, sa te m pase mayèt la bay premye minis lan, paske fò m di w li, se sa se administrasyon Leta a, te m bay premye minis lan bon repons lan paske m panse ke li mye plase ke mwen. Mèsi prezidan, e n ap salye tout jounalis ki la, ki reprezante diferan radyo nan depatman an. Gen youn nan bagay ki atire atansyon mwen sou sa w sot di a la, lefètke w di ke anseyan sa yo y al nan ministè dè finans, yo ba yo prèv de pèman. E si yo ka pale de prèv de pèman, sa pote m poze yon kesyon. Èske anseyan sa yo te konn resevwa chèk oubyen yo te konn resevwa virman bankè apati de kont yo? Si w ap pale de prèv de pèman, sa vle di se virman bankè. Petèt, o nivo BRH avèk bank anseyan sa yo, kapab gen yon pwoblèm teknik ki poze. Men li enposib. Li enposib nan sistèm nan pou gen 896 anplwaye ki te abitye touche pa chèk, pa chèk, epi di w yon bon maten li leve ke yo pa jwenn chèk yo san ke yo pa t sinifye yo yon lèt de revokasyon. M ap pwomèt tout pwofesè sa yo, dè lendi maten, mwen menm pèsonèlman, m pral nan ministè dè finans pou m konnen kisa ki pase. Donk, m rasire yo, ant lendi e vandredi pwochen, y ap ban nou repons a sitiyasyon an. N ap kontinye avèk lòt kesyon. Jacob Janvier, ki se jounalis radyo Jacmel Inter, ki li menm pral abòde lòt tematik ke toujou nou swete pale avèk prezidan pandan nou gen opòtinite a la. Jacob. E m ap salye Alain, m ap salye tout lòt konfrè ki sou panèl la. M salye premye minis la, mesye Jean Michel Lapin, epi prezidan repiblik la. E m poko ap poze kesyon m nan, men mwen vle fè yon relans pa rapò avèk yon repons ke prezidan te bay Evelyne toutalè a sou koze konfli. E li te ensiste ke Leta pa an konfli, Leta pa ka an konfli. Men tout moun remake ke pa rapò avèk jan sa fèt la, donk se yon konfli ouvè ke li ye. E ou te ale pou di ke Leta pa an konfli, men Leta pran dwa l. E nan dosye sa, e ou sot di l, se anviwon 7 milyon de dola ke Leta ap peye pou yon kontra. Poukisa? T ap peye, o pase. T ap peye pou yon kontra. E l p ap janm peye l ankò. Poukisa? Poukisa ou pran 3 zan avan ke w koupe kontra sa? Yon bèl kesyon. Fò m di w li, Leta, se yonn nan bagay ki pi difisil pou ou konprann. M pran 3 zan anvan m koupe l, m pran 2 zan edmi anvan m jwenn kontra. Se, m pwofite, monchè se yon bèl kesyon ou poze m la. Fò m di w, wè Leta, gen yon prezidan ki te di, lè w a prezidan w a konprann. Men mwen m ap di w sa, ou gen dwa se apre 5 an, gen bagay ki anba pye w ke w konnen l. M ap pran egzanp de domèn ki konplèks anpil. Pa egzanp, dwàn. Lè pou konprann èske yon pwodui soufaktire oubyen l sirfaktire, yon moun gen dwa pran 1 an ap eksplike w li epi w wè nwa. Si moun nan, tande wi, k ap eksplike w li a, li pa vle w konprann li. Ou wè zafè kouran an, nou wè sa k sot pase nan peyi a. Mwen vin konprann kouran an. E se pou sa m sonje nan diskou premye janvye m, m ekskize m devan pèp la. Paske m te mal evalye fòs yo. M vin konprann kouran an, se lè kontra sa yo, moun ki ban m kontra a, te gen dwa kontra yo. Li di m, prezidan, m pral siyen arè de mò m la. La m ap pale de mwa jen, jiyè. Bagay la di! Misye vin lakay mwen, misye di m, prezidan, mwen nèg yo mete w sou yon kwa. Men anvan yo kloure w menm jan a Jezi, m pral montre w sa k ap jete w kòm prezidan. E misye fè katrèdtan lakay mwen, avèk 3 kontra. Jodi a m pa t janm di l, men m di l devan w la, e m panse ke popilasyon ap tande l. Lè m fin, misye fin eksplike m kontra yo, epi de dlo sot nan zye misye, paske se yon moun ki travay nan fonksyon piblik la lontan. Epi m pran kontra yo mwen menm, m antre nan chanm mwen, fò m di ke m fè prèske yon semèn avèk kontra yo pou m te konprann yo. E kontra sa yo, pou mwen, se de kontra ki te tèlman byen fisle, si pa t genyen volonte manifès, pa t ap gen jan pou te ka retire kòd sa a nan kou Leta. Sa se youn. La dezyèm choz, fò m pwofite de okazyon tou pou m di l, lè m fenk monte prezidan, verite sa m ap di l la, mwen te konnen, paske pa bliye mwen, mwen konn elektrisite anpil. Lè m monte prezidan m di bon pa gen mwayen pou peyi a pou l pa gen kouran, ban m al chèche byen avèk nèg kouran yo. M byen avè yo anpil pou m te jwenn yon solisyon paske m pa t konprann byen sa k ap pase a. M tèlman te rive trè byen ak nèg yo, si nou sonje m pati m al an Frans an desanm 2017, m vwayaje avè yo. Nan vwayaj la, e m fè 8 èdtan vòl. M ap di mesye, ann met tèt nou ansanm pou n met kouran nan peyi a. E poutan genlè chak tan m di an nou mete kouran, nèg yo di mesye, se yon blag, sa vle di yo fè yon siy sou mwen. Lè m fin gade kontra yo, m pran pa egzanp kontra ki fini depi 2014 la, kontra ki te sou Tigwav avèk Okay la. On kontra kote Leta ayisyen fè on kontra avèk on sosyete, on antrepriz, antrepriz la enstale 6 megawat Tigwav, l enstale 6 megawat Okay. Epi Leta ayisyen gen pou peye antrepriz la 2 milyon dola chak mwa. Men, 2 milyon dola Leta gen pou peye a, Leta toujou dwe, wi, tande byen, Leta, chak tan Leta pa peye, Leta dwe, Leta dwe, Leta dwe. Men gen de lè se lè gen fèt 15 out, ni Okay ni Tigwav, ou tande moun Tigwav bloke wout pou kouran. Moun Okay ap rele anmwe. Epi lè nou mennen ankèt nou, sou 6 megawat Tigwav la, se te 1,5 megawat reyèl ki t ap pwodui. Sou 6 megawat Okay la, se te 3 megawat reyèl ki t ap pwodui. Sa vle di ant 2 vil sa yo, te gen 4,5 megawat ki t ap pwodui e Leta t ap peye pou 12 megawat. E yon kontra k fini depi 2014. Lè nou wè, nou te wè reyaksyon ke m fè le 10 desanm, lè m pran desizyon pou m mete 4 jeneratris ke m jwenn, lè m al fè yo pote fakti yo ban mwen, se menm konpayi antrepriz sa ki te gen kontra a, menm nan, ki gen kontra Okay, ki gen kontra Tigwav la, se menm li menm ki vann Leta ankò yon seri de gwo imèb ou wè k ap fèt dèyè palè a, ki vann Leta 9,5 megawat pou mete anndan imèb yo. Pandanstan sa, mwen m ap pale de green energy, m ap pale de enèji vèt, de mete sistèm solè. Pa egzanp, antrepriz ki genyen konkou dachitekti Palè Nasyonal la, s on konstriksyon k pral antyèman otonòm an matyè enèjetik. Sa vle di l ap gen solè nèt. Sa vle di se pou montre w ki vizyon ke mwen menm mwen genyen pou sa yo rele la production d'énergie dans les immeubles publics. E poutan, dè zimèb ki dèyè palè a k ap konstwi, mesye yo gentan achte 14 megawat jeneratris pou mwen pou mete nan yo. Nan 14 la, gen 4,5 megawat ki gentan enstale. Nan 14 megawat la, wi, gen 4,5 ki gentan enstale ke m pa ka retire yo, epi gen 9,5 ki te ret atè a. Lè m fè yo pote fakti yo ban mwen, mwen jwenn 9,5 megawat la ki soti nan menm antrepriz ki gen kontra 2 milyon dola pa mwa a, koute 2 milyon 300 mil dola. Nan 9,5 megawat la, m pran 5,5 megawat m mete Okay, wi, Okay, m pran 4 megawat m mete Tigwav. Jodi a, 2 santral sa yo, pou yo kapab pwodui 12 èdtan denèji elektrik pa jou, mwen vle di moun Tigwav ak moun Okay, se pa ke y ap jwenn 12 èdtan elektrisite a, paske lè santral la pwodui 12 èdtan, fò n pa bliye ke santral Tigwav la, li elektrifye de Gran Gwav jiska Aken. M konnen kounye a gon travay k ap fèt, yo pral retire Aken, gon santral Vieux Bourg d'Aquin ki pral alimante la ville d'Aquin et la ville de Fond-des-Nègres et le quartier de Vieux-Bourg. Sa vle di lè sa yo pral koupe rezo a pou yo fè pou yo voye zòn Chalon sou Miragwàn, answit sou santral Tigwav la. Mentnan, m vle pou yo konprann ke lè m di 12 èdtan an, sa ka rive ke yo tout yo pa gen 12 èdtan kouran. Sa vle di genyen ki ka gen 2 zè, genyen ki ka gen 4 è, genyen ki ka gen 6 è, paske se 12 èdtan disponib. Pou nou pwodui 12 èdtan enèji sou 2 santral sa yo jodi a, ou konn konbyen kòb nou t ap peye 2 milyon dola pa mwa, ou konn konbyen kòb li koute nou jodi a? 300 mil dola. Pou n pwodui 12 èdtan, li koute Leta 300 mil dola. Sa vle di, wa konprann nou t ap peye 2 milyon pou 4,5 megawat, nou depanse 300 mil pou 9,5 megawat. Kontra sa yo, mwen di w mwen vin konnen yo, m jwenn dokiman an, e mwen panse ke Ayisyen sa k te fè sa, ki te fè m jwenn dokiman sa yo, se te pi gwo sèvis ke l rann peyi a tou. Paske se apati de sa, m tou di w li, paske m pa yon prezidan ki te ka kanpe pou m ap voye monte. Lè m te di sa m di Nouyòk lan, se te yon fristrasyon l te ye. Mwen santi kouman mete kouran nan peyi a pa difisil, epi mwen gon pwa sou do l, pa gen pèsonn ki vle ede pèp la pou pwa a pou l soti sou do l. Nou sonje sa m te di an septanm 2018. E m te predi tout sa k pral pase yo. Lè m di ke yon moun k ap touche 6 milyon dola oubyen 12 milyon dola, bagay ke peyi a ka boule, men m te predi yo. Sa vle di jodi an m vle pou tout moun konprann ki gwosè enterè ki genyen nan sa. E m di w se pa ke mwen pa t gen volonte o debi, men lalwa ayisyèn pa t pèmèt mwen paske m pa t gen dokimantasyon an. E m ap di w li ankò, Leta pa an konfli a pèsonn. Si yon moun konprann ou an konfli ak Leta, m ta renmen konnen kiyès ki sou latè k konprann ke w ka an konfli ak Leta. Sa vle di lè Leta nan dwa l, li nan rezon l, sitou. Nan zafè kouran, ou wè, m wè plizyè kesyon poze sou blackout Pòtoprens la la. Ou wè kòman, nou wè kòman kouran enpòtan. Gade kòman madam nan sou, e li sonje ant 1997, 2003, Jakmèl te gen kouran 24 sou 24. Pou montre nou kouman afè kouran se yon bagay ki enpòtan. Mwen menm, mwen rive maten an Lavale, mwen wè jwa nan figi moun yo. Kouman moun yo kontan pou yo wè ke Lavale Jakmèl vin gen kouran. Sa vle di, kouran se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E se pou sa, mwen di tout moun, se apati de lè ke m vin jwenn kontra yo, mwen pran desizyon an, e desizyon ke m pran an, li bay rezilta ke li bay la, jodi an, nou an plèn refòm pou ke tout peyi a, lè m di tout peyi a, kazèk yo k ap tande m nan la tou, gen 572 seksyon kominal, m pwofite voye yon gwo kout chapo bay kazèk Sidès yo ki nan travay k ap fèt sou pou baz de done pou zafè kay pa m klere a, paske fò n di ke nou fè yon pwogram pou zòn riral yo, ki rele kay pa m klere, paske nou konnen ke abita yo, yo izole. Sa vle di nou pa ka mete yon rezo elektrik pou konekte yo yonn ak lòt. Sa vle di nou gen de sistèm endividyèl e nou gentan fè yon pwojè pilòt sou 10 500 sistèm deja. Depi prè de 16 mwa, n ap eksperimante sistèm sa a. E se yon sistèm ki jan l pral ye, fò moun yo konnen tou se pa gratis non, yo pral ba yo kouran. Leta a pral bay yon sibvansyon de depa ki pou pèmèt ke pri ekipman an bese. Sa vle di, m kwè ke nou gen de pri ki ant 70 e 80 dola kounye a, ann di 70 dola. Si Leta li menm li peye 35 dola pa ekipman, 35 dola k rete a, antrepriz ki pral genyen, paske nou pral fè yon sòt de, pa yon apèl dòf klasik non l pral ye. Kantite antrepriz ki pral genyen, nou pral divize seksyon kominal yo, epi yo menm, yo gen yon sistèm, menm jan nou sot tande m pale de plop plop pou zafè kilowatè a, ou ka achte kilowatè, yo menm tou, yo pral gen yon sistèm kote pa mwa, yo ka peye yon 150 goud pa mwa, epi yo menm yo gen kouran. Men si nan sistèm nan, si w pa peye 150 goud la, se gade w ap gade, limyè a etenn nan men w. Sa fè ke, e paske sa pral pèmèt tou, poukisa n ap fè l konsa? Pou lè sistèm nan an pàn nan men yo, pou yo pa oblije al reyachte yon lòt. Pou antrepriz sa a ki gen kontra a, se li menm k ap genyen pou fè swivi, antretyen e reparasyon sistèm nan. E m pwofite di tout lòt kazèk nan peyi a, paske kazèk Sidès yo, nan 50 seksyon kominal ki gen nan Sidès, se 2 sèlman m kwè ki poko te voye baz de done yo ba ANACÉ. M kwè ke m pran nouvèl ke baz de done yo, yo di ke yo voye lòt de yo. Dayè, m ap mande tout lòt kazèk anndan peyi a pou yo swiv sa kazèk sou Sidès yo fè, ki pou pèmèt anviwon 500 000 fanmi ke nou konnen k ap viv nan seksyon kominal yo, pou yo ka anrejistre, ki ka pèmèt ke seksyon kominal yo, yo gen kouran, menm jan avèk ti vil yo. Lè m di ti vil, vle moun yo konprann ankò, se pa di m di ti vil yo, yo an matyè denpòtans, men anfèt se an matyè demografik e kantite e menaj ke yo gen nan yo. E lè grann vil, yo menm, se 3 aks li ye. Se aks riral la, aks semi-urbain nan, epi aks urbain nan, se ki nan afè kouran, se 3 aks ke kouran ye. Jacques Obok, pasyante yon ti kras, nou pral gade si n a abòde, Evelyne, pasyante tou, nou pral gade si n a abòde kesyon ki gen rapò avèk politik, avèk Luckenson Jean, ki li menm se jounalis radyo televizyon Sud Star. Mèsi Alain, m salye tout kòlèg ki prezan yo, prezidan bonswa, PM Lapin bonswa. Politik mentnan nan bèl emisyon sa a, jodi a sou radyo Metronome ki releye pa tout yon ansanm de lòt radyo nan depatman. Prezidan nou konnen ou sou plizyè tantativ de dyalòg e pou kapab jwenn yon solisyon nan kriz politik k ap ravaje peyi a depi yon bon moman. A ki nivo ou ye nan dyalòg sa yo e èske selon ou menm peyi an li ka rete nan sitiyasyon li ye jounen jodi a ankò nan nivo politik? Bon, monchè, m te konn kesyon an t ap vini, men m te wè emisyon an prèske fini, m panse. Bon, e fò m di nou ke dyalòg la se pa pandan m prezidan m pale de li. Dayè m fè kanpay avèk les États généraux sectoriels de la nation. E m fè kanpay avèk yon fraz ki te trè enpòtan pou mwen, mwen te di ke la stabilité politique est le premier des biens publics. Sa vle di pa gen peyi sou latè ki ka viv si pa gen stabilite. E nou wè sa enstabilite politik, tou sa l pote pou nou. Nan mwens ke 18 mwa, peyi a sanse kraze. Sa vle di kwasans ekonomik nou negatif, nou ap plonje desann. E se tankou avèk yon vitès vètijinez, se tankou se yon avyon ki dezentegre. Mentnan se frennen pou nou frennen. E se pou sa m kontinye, m te di ke dyalòg, m konnen gen anpil moun ki di ke, ah, prezidan, 50èm lejislati a fin ale, degaje w monte gouvènman w, pran desizyon w, fè sa w vle. M te gen chans nan yon emisyon Okap, mwen te di ke mwen kwè ke menm jan avèk tout lòt politisyen, mwen pa gen yon boulva devan m, mwen nan enpas, menm jan ak tout moun. E m ap di l toujou ke mwen nan menm enpas la. Men, fò n pa bliye, fò peyi a dirije, fò l gouvène. Mwen gen 3 mwa depi nou gen yon dyalòg entans, m ka di sa, ki ap fèt antre les acteurs de l'opposition epi pati alye yo e la sosyete sivil. Fò m di ke yè, nou te sanse rive tou pre yon akò. E malerezman, a la dènyè minit, se tankou gen youn nan aktè yo, paske fò n pa bliye se, nou te priyorize, metodoloji a se te konsètasyon. Sa vle di li pa t gen vòt. Sa vle di depi gen yon moun ki vin avèk yon pwen, fòk gen konsètasyon ki fèt otou de li. E sa te fè ke aktè sa a ki te vin avèk yon pwen, sa vle di se yon pwen ki te rejte, ki te pratikman pwen sa a se li menm ki te kraze premye dyalòg ki pa t, dizon, pa t fini nan nonsiyati a. E se pou sa nou te ap goumen pou nou wè depi nonsiyati a, le gran piblik pa t konnen, men dyalòg la te kontinye, li pa t kanpe. Pou nou te wè kouman pou nou te kab jwenn yon pwen komen pou le byen di peyi. Malerezman, a la dènyè minit, youn nan gwoup ki te sou tab yo, yo vin avèk menm pwen an. Menm pwen ki te fè ke a 2 zè di maten, nan vandredi, a la nonsiyati nou te kanpe a, se menm pwen sa ki retounen sou tab la avèk yon tèks. Kilès ki pwen, prezidan? Sa vle di, m pa kwè ke se mwen menm k ap pare pou m di l nan laprès. Paske, poukisa? Se paske mwen menm, mwen pa vle antagonize sa k ap pase a, paske eksperyans ke m fè pandan 3 zan, pi gwo pou pwoblèm peyi a se divizyon. Mwen, m pa menm di peyi a pa menm divize non, l dechire. Sa vle di l dekoud, li merite pou l koud. E m p ap mete lwil sou dife a, paske m konnen ke poupale yo ap kontinye. E mwen kwè ke aktè politik yo konprann ke jodi an, jan popilasyon sa ye a, pa gen pèsonn ki konprann ke w ka pran pouvwa nan ti chemen kwochi ankò. M pa kwè gen okenn posibilite nan peyi a jodi an pou yon moun konprann si w pa al nan eleksyon, ou ka vin bay pèp la de mo kat pawòl epi w fè yon kou sou bekàn nan. Peyi a pa yon bekàn, pèsonn pa ka fè yon ti kou. Sa vle di jodi an fò tout moun konprann ke si nou rive nan yon kafou kote gon fò nou jwenn yon antant minimòm sou dezantant nou. Fò nou jwenn yon akò minimòm sou dezakò nou, paske lè yon lidè, pa egzanp, m pran ka pa m, m al nan eleksyon, pèp la vote m, sa vle di jodi an l di m men kijan ke l vle pou m dirije l, paske se pou sa l te, se pou sa m te di yo ke l te vote m. Men lè m ap fè sa m, sa m te di yo, mwen wè ki baryè ke m jwenn. M oblije, m jwenn anpil dife devan m, gwo dlo mi pou m janbe. Men, sa ki enpòtan, lè ou nan sitiyasyon kote ou ye jodi an, pa egzanp, mwen menm nan ka pa m, yon lejislati ki fini, eleksyon poko fèt pou ranplase lejislati a, e nou nan demokrasi, paske 51èm lejislati a te dwe an fonksyon kounye a. E lè l pa an fonksyon, tout moun ap di w kiyès ki koz? Prezidan. Men pa gen pèsonn k ap fè okenn lòt analiz ankò. Se pou sa mwen menm mwen di ke jodi an, m pa vle reponn kesyon sou konstitisyon an, m pa vle sa. Men m vle di nou ke refòm yo, eksperyans ke m fè sou le plan politik pandan 3 zan, refòm yo pa yon nesesite, s on obligasyon yo ye. Peyi a li engouvènab si nou pa gen de refòm an pwofondè k fèt ladan l. Si pèsonn pa vle di l, enben m di nou sa pita, pita ap pi tris. Fò refòm yo fèt ki kab pèmèt ke chak pouvwa yo, yo gen limit yo. Sa se youn, men dezyèmman, pou ke kiltirèlman, sistèm politik la, li ka lye avèk pèp la tou. Paske jan pèp sa a ye li menm, pa rapò a tout sa k rive nan peyi a, se prezidan. Ou pa janm tande yo nonmen non pèsonn. Prezidan, èske w ka pwofite de moman sa a la pou adrese w a aktè politik sa yo ki, vandredi dans la soirée, ki kanpe yon dyalòg, ou te di nou te tou prè yon akò pou debloke sitiyasyon an? Adrese w a yo menm, e m kwè y ap tande w. Ankò mèsi, se yon gwo chans ankò ke w ban mwen. M ap pwofite pou m di yo, paske m konn yo tout la, y ap tande. Pa gen yon aktè politik depi prezidan ap pale ki p ap veye. Ou konn sa y ap veye? Kisa k pa sa prezidan an di pou se li menm k al fè aktyalite? M pwofite di yo ke jodi a, mwen rete 1 an, 11 mwa e kèlke jou sou pouvwa. Sa vle di, yon moun ki gen aspirasyon pou dirije peyi a, fò w kòmanse an kanpay. Se pa nan batay pou ye. Se konsèy sa m bay tout aktè politik. Paske p ap gen chans ankò pou yon moun al fè yon ti kou nan tranzisyon. Mwen menm jodi an mwen di l, sa m sot pase kòm peyi, nan peyi sa a, kòm atak, kòm pwoblèm, mwen panse ke sa k devan m yo, yo pa ka pi di ke sa k dèyè m yo. Mwen pran responsabilite m pou m di, je suis le président de la dernière transition. Monsieur le Président. Pa gen tranzisyon nan peyi ankò. Sa vle di aktè politik yo, ann nou mete. Tèt nou ansanm pou n kò pou n wè kote n a jwenn, jan m di l la, on akò politik pou n monte on gouvènman d'inyon nasyonal pou nou kapab kòmanse prepare eleksyon nan peyi a. Sa vle di pou refòm yo fèt. Epi pou n al nan eleksyon, paske pèp la pa pral aksepte pou pèsonn vin pran pouvwa nan ti kwen ankò, nan koulout. Sa vle di, jodi a, m vle tout moun konprann, pa gen benyen kache lonbrit ankò. Pa gen okenn gwoup nèg ki ka kanpe, ni paske w gen lajan, ni paske w gen pouvwa, ni paske w gen relasyon pou vin pran pouvwa nan men pèp sa a. Jodi a se nan eleksyon pou w ale pou w pran l. Sa vle di jodi a, mete tèt nou ansanm pou n monte yon gouvènman. Nan gouvènman, pa egzanp, ki pral monte a, nou tout aktè politik yo ansanm vini nou monte l. Epi lè sa a, pou eleksyon k ap vini, pou n al batay, pou n gen palmantè. Pou n gen majistra, pou n gen kazèk, pou n gen prezidan. M pa konprann si nou, si gon lòt fòmil, mwen menm mwen pa Ki genyen lè w soti, ou gen dwa sot Jakmèl Pòtoprens se inèdtan, inèdtan an 15, inèdtan an 30 minit. Men w konn rive Kafou fè 4, 5 èdtan. Enben, vin ak pwojè pa w pou di ke ou menm, nan manda ke w pral pran an, men sa w pral fè, w pral konekte le sud avec le nord de Port-au-Prince. Ou gen dwa vin avèk lòt pwojè pou di ke chak depatman peyi a, paske inivèsite leta pa gen kanpis inivèsitè, pou di ke pou chak depatman, ou pral fè yon kanpis ki kab pèmèt ke, epi nou divize espesyalizasyon yo, ou di ke si gon depatman ki esansyèlman agrikòl, w ap mete fakilte dagwonomi ladan l. Ou gen dwa gon kote, ou di se fakilte medsin. Sa vle di, vini avèk de pwojè. Men ann sispann goumen antre nou. Sa vle di, mwen se pou sa m di sa, m pa pare pou avèk frè m, sè m ki nan opozisyon. M pare pou nou antann ansanm. Mwen. Diskisyon yo ap kontinye tout pandan kanaval la la, mwen konnen bagay la se pa gan nou mete nan men nou pou nou youn goumen kont lòt. Ann wè si n a bay pèp la kado kanaval sa a, si nou ta jwenn yon akò ki kab pèmèt ke mwen menm, e fò m di nou sa fò n pa bliye, mwen vle e m vle pou pèsonn pa pran l pou yon menas. M vle pou moun pran l pou yon prezidan ki responsab. Sa vle di, gon kote bagay la ap rive, n ap oblije tranche. Paske nou p ap ka kite peyi a konsa tou bloke, san gouvènman, èd entènasyonal pa ka antre, nou pa ka gen stabilite ki pou pèmèt ke dwàn yo fonksyone trè byen, DGI fonksyone trè byen. Li p ap ka ret konsa nèt. Jwèt la p ap ka jwe pou 1 an, 11 mwa e kèlke jou k rete m nan, pou l pase nan negosyasyon, nan dyalòg. Yon mo, Mesye le Prezidan, si posib, sou sitiyasyon de sekirite a ki gen un peu partout atravè peyi a, sitou nan Pòtoprens, plizyè zòn, Matisan, Savyen, Kanaran, Kwadèboukè, sitiyasyon kidnapin nan kou relate talè a. Kisa ki ap fèt konkrètman pou nan yon delè ki ase brèf, nou kòmanse wè rezilta sitiyasyon sa, li kòmanse, nou kòmanse jwenn de solisyon a li menm? E fò m di ke lè ou nan sitiyasyon de kriminalite, fòk lapolis an kapasite pou l gen de repons pwopòsyonèl. Men, prezidan CSPN nan la, m pral pase l lapawòl paske m konnen li gen anpil bagay nan djakout li sou zafè sekirite pou l pale avèk nou paske nan lopital kominote ayisyèn nan m te di deja. Pou chak aktè pran responsablite yo. Direktè jeneral polis, minis jistis, minis enteryè, sekretè deta sekirite piblik, delege depatmantal yo, vis delege yo, fò tout moun ki nan sistèm de sekirite a, yo pran responsablite yo. Men m ap pase PM nan lapawòl, paske m konnen se pa tout estrateji, tout bagay ke l ka di devan laprès, men m di nou ke lè kriminalite a li ogmante, fòk repons yo, yo pwopòsyonèl. Mesye le Premye Minis. Mèsi, Prezidan, ankò yon fwa. Bon, mesye dam, sekirite, e menm jan nou konnen, menm jan avè m, sekirite se yon kesyon de estrateji, estrateji ki debouche sou planifikasyon, planifikasyon ki debouche sou aksyon, e aksyon ki mande de mwayen. Depi ke nou nan tèt CSPN nan, jan lalwa rekòmande l, nou travay avèk Lapolis Nasyonal Dayiti. Nou travay tou avèk Sekreteri Deta a la Sekirite Piblik. E o nivo ransèyman, nou travay avèk Ministè de la Jistis, nou travay avèk Ministè de Lenteryè. Nou travay tou avèk Lame Dayiti. Jan nou konnen l, depi prezidan monte, li te retabli lame dans ses fonctions. Donk, gen anpil travay ki fèt. De peyi lòk a jodi a, nou ap fè fas a yon nouvèl reyalite, jan w sot di l la. Yon afè de kidnaping. Ou pale de Savyen tou. Men, pèmèt mwen mande w, ki dènyè fwa ou tande ke nan nivo Savyen, sitiyasyon an, li menm bagay a jan l te ye gen 4 mwa? Donk, jodi a, sosyete a ap fè fas a yon Sitiyasyon, yon nouvèl estrateji.